Vwala, sa se machann yo. Machann yo bat bravo. Machann yo bat bravo pou sa. Ok. Kanal la p ap kanpe, se sa moun Pòdepè di. Ansanm ansanm nou fò, Ayisyen kapab. E se sa k fè yo pa vle nou regwoupe nou ansanm. Yo konnen byen, jou pèp sa a regwoupe, donk sa vle di gen anpil bagay nou ka fè, solidarite a, nou ka menm fè pi gwo bagay ke nèg ki gen po blan yo. Donk sa. Bonjou, bonjou, bonjou tout fanatik Aldaï Show, Varyasyon 509. Jodi a nou nan Tifon, kote gen yon maraton, yon gwoup jèn, e nan tèt li gen DJ Tidor, genyen Vic Sama, plizyè lòt jèn ki mobilize ansanm maten an la pou ann di kontribye yon fason pou yo ka pote sipò pa yo Wanament, yon fason pou yo ka sipòte kanal la nou konnen e se tout kote k ap mobilize e aktyèlman la nou reponn prezan fò m di nou pakou a se aktyèlman la se Tifon yo ye, aprè Tifon y ap rantre dirèkteman Pòdepè e sa se sansibilizasyon k ap fèt. Ban nou bagay cheri. Dam k ap fè fritay la ban nou bagay. E moun famasi a ban nou bagay. Li pwale dirèkteman Wanament. Zon ban nou bagay cheri. Ban nou bagay pou kanal la. Shop la ban nou bagay pou kanal la. Kèlkeswa sa w ban nou li bon. E moun shop sa ban nou bagay cheri. Konnen moun Tifon se moun ki kolaboratè. Jiskaprezan, n ap kontinye. Pa bliye ou menm ki renmen travay la, pataje, pataje, pataje silvouplè. Moun Pòdepè antre nan batay, kote y ap fè yon maraton, y ap mande moun kotize pou kanal la. Jiskaprezan pou kanal la ka toujou rete an vi. An vi silvouplè, an vi silvouplè, paske se yon gwoup jenn gason, jenn fanm e ki la jiska mentnan. Kote yo pase yo mande yon bagay, kanal la p ap kanpe. Jamè ditou ditou e chak sa yo pran y al depoze l nan machin nan e kanal la p ap kanpe moun Pòdepè antre nan batay moun Pòdepè rantre nan batay mezanmi kanal la p ap kanpe se sa yo di e se sa k fè y ap kontribye nòmalman kanal la p ap kanpe. E pou kanal la dizon kanal la pou kanal la cheri ban nou bagay. Ban nou bagay pou kanal la. Machin yo pa bagay machin yo bèl madam. Sa nou gen sa nou gen. Peyi a blanchi. Kontribye egzakteman pou kanal la e nou ta dwe ateri Wanament nan jou k ap vini yo la. Viv ansanm, nou nan mache a la, gen machann k ap kontribye, gen ti machann k ap kontribye, gen moun k ap bay patisipasyon pa yo egzakteman. Se tout moun Pòdepè ki mobilize e sèt fwa si pou yo kontribye nan sa k ap fèt la. Aprè yon jounen de demand sou fòm de solidarite pou kontribye sou kanal Wanament lan, sosyete sivil òganize Obè a rive nan moman pou yo kontwole kantite lajan yo ranmase nan men moun swa nan lari oubyen nan mache. E se sa n ap viv la aktyèlman la. Pa bliye m te di nou, nan tèt mouvman sa a, genyen yon moun ki trè koni ki se DJ Tidò, epi tou genyen mesye Vixama, pitit Obè, ki nan tèt mouvman sa a, epi lòt sitwayen ki aksèpte bay tèt yo kòm patisipasyon. E n ap swiv la, se konsa ke lajan ap kontwole sou premye jounen an. Asireman ap gon dezyèm jounen, m pa konnen si ap gon twazyèm jounen. Tousuit aprè lajan fin kontwole, nou ta dwe pran rezilta final la. Donk avèk youn nan responsab yo ki pral prezante bilan konbyen yo rantre pou jounen premye jounen an. Mèsi bokou. Bonswa tout moun, e se yon plezi pou nou apremidi a nan sosyete sivil òganize Obè Dide Tidò avèk Dide Tidò avèk lòt kamarad ki te pote inisyativ pou nou te lanse yon maraton pou nou te kab gade kòman nou ka pote kole nan aktivite nan moun Wanament pou nou rann yo otonòm. Sou baz sa a, apremidi a nou ap prezante rapò premye jou maraton an. Nou ap di kominote a sa nou te resevwa nan men yo, pandan n ap di yo mèsi. Men nou pral pase Dide Tidò ki pral di pratikman kòman li te wè jounen an. Epi lòt kamarad la ki se Talès pral prezante nou rapò jounen an. E M ap pase nou Dide Tidò, nou pa gen anpil tan, pou l kapab di nou pratikman kòman l te twouve jounen epi si gen yon bagay anplis pou l ajoute, l ta ka ajoute l. Bon, mwen di bonswa a tout moun k ap tande nou, k ap gade nou la, e mwen se DJ Tidò. Osito ke mesye yo te gintan te vin kote m pou m te fè aranjman sa yo, fè leve fon sa pou n kapab pote bay moun Wanament, paske moun Nòdwès poko janm reprezante. E nou te gintan chita avèk Ernst, e Délice des Jeunes. Deja, lè yo vin kote m, yo di m sa, m di, a, s on bèl bagay. Nou te gintan chita sou sa, m wè yo gen yon pakèt volonte, e mwen menm, m chita avè yo, epi yo di m demen si Dye ve, m gadavou. E aktyèlman la, nou reyisi premye jou a, e n ap tann ou menm ki poko bay, ou menm ki te ka bay yon dola, pa gen pwoblèm, kèlkeswa sa ou bay, nou vrèman kontan. M renmen nou anpil moun Nòdwès, ann avanse, lajenès, ann travay ansanm. Bon bagay. Bon, nou toujou di si ou pa deside konpoze, w ap dekonpoze. Se nan sans sa ke nou menm nan sosyete sivil. Si w pa vle parèt, w ap disparèt tou. W ap disparèt. W ap disparèt. Donk nou menm nou pa vle pou n disparèt. Donk nou parèt, nou parèt, nou lanse bèl inisyativ sa a. Se vre n se sosyete sivil òganize Obè, men inisyativ la pa t lanse nan yon ti kwen Obè sèlman, men l te lanse pou depatman Nòdwès la. Men fò nou bay piblik la rapò, paske nou te pwomèt sa, n ap desann atè a, nou toujou met pye nou atè a, e jodi a n te met pye nou atè a pou moun Wanament yo. Paske gon kesyon de souverènte nasyonal ki menase. Ok? Donk, m pral bay rapò a, paske n di tout sa n ap fè, n ap fè l nan transparans. E, piske n te desann atè a, ou konnen lajan, li p ap sèlman 1000 goud, li p ap dola ameriken. Paske lajan ki nan men nou an, se lajan ti machann yo. Se lajan chofè taksi yo. Ou konprann? 3 dola, 5 dola. N ap kòmanse dabò avèk biyè 1000 goud yo. N ap kòmanse anlè pou nou desann. Pa gen pwoblèm. E nou te resevwa 22 biyè 1000 goud. 22 biyè 1000 goud ki bay 4200 dola ayisyen. 500 biyè, alò, 106 biyè 500 goud ki bay 10600 dola ayisyen. 200, alò, 80 biyè 250 goud ki bay 4000 dola ayisyen. 100 biyè, alò, 275 biyè 100 goud ki bay 5500 dola ayisyen. 319 biyè 50 goud ki bay 3190 dola ayisyen. 130 biyè 25 goud ki bay 600 dola, 650 dola ayisyen. 27 biyè 10 goud ki bay 54 dola ayisyen. 15 biyè 5 goud ki bay 15 adoken. Non, non, adoken, adoken, adoken pa biyè. 15 adoken, 15 adoken, 15 adoken ki bay 15 dola ayisyen. Men gon moun ki pa t gen goud, ki te gen 1 dola ameriken, li ban nou 1 dola ameriken. On dyaspora te gen rès monnen. Donk, si n ap konvèti dola sa, dola ameriken l bay la, an dola ayisyen, l ap bay 27 dola ayisyen. Tout total ke m sot bay la, biyè yo, li te bay 28209 dola ayisyen. Lè m ajoute 27 dola ayisyen an sou li, li bay 28236 dola. 236 dola ayisyen. 28236 dola ayisyen. Kòb sa se li menm ki nan men sosyete sivil òganize Robert la, se li menm ki nan men DJ Tidò, se li menm ki nan men Delice Desjeunes. Paske se nou 3 a ki met tèt nou ansanm pou nou antreprann inisyativ sa. Mèsi, mil mèsi a chak moun ki te bay patisipasyon pa yo. Mèsi sitou a moun ki bay 5 goud yo, paske 5 goud la reprezante anpil bagay pou nou. Wi, si l te gen li ta bay plis. Pa bliye nou di jodi a se premye jounen an. Pa gen kanpe ladan l, pa gen kanpe nan kannal la, sosyete sivil la p ap kanpe, DJ Tidò p ap kanpe. Pi rèd, lendi n ap demare pi rèd, n ap kontinye pi rèd. Lòt komin yo tou? Lòt komin yo, nou poko Lapwent, nou poko pase Lapwent, nou poko pase Chansòl, nou poko pase Senlwi. M pale de komin ki pi pre nou yo. Men pa bliye, moun ki pi lwen yo, nou gen 2 nimewo, on nimewo MonCash, on nimewo NatCash, yo kapab voye patisipasyon pa yo. Nimewo MonCash la n ap raple l ankò. 38 54 52 28, se nimewo MonCash la. Redi l ankò, di l pi fò. 38 54 52 28, se nimewo MonCash la. Li gen Vixamar sou li. Fòk yo di se kiyès ki voye l. Just di, nan ki zòn yo ye. Men nan ki zòn ou soti, men kiyès ki voye l. Tan, on mesaj WhatsApp. Epi n ap vini. Jisteman, epi gon nimewo Natcash ki se 40 93 38 28. 40 93 38 28. Epi w ap jwenn Louis Dalès Desanciel ladan l. Idantifye nou, rele nou nan telefòn pou di nou ou voye l. Lè w voye l, ou pa voye l pou sosyete sivil, ou pa voye l pou Tidò, men ou voye l pou Nòdwès al byen kanpe. Pa bliye, pa bliye nou genyen, si gon moun ki gen Zelle tou, pandan li lòt bò a. Ou ka voye l sou nimewo sa. Sou nimewo MonCash la. Li ka voye l tou. Sou MonCash la. E m ap, m ap, Aldayi, m ap bay Aldayi nimewo Zelle la, epi moun nan ka pataje l. L ap di se kiyès ki voye l, epi kounye a la, Zelle la se tou prè nou la ye. Si w nan vil Pòdepè, ou kapab pase kay DJ Tidò. Si ou Obè, ou kapab pase Kafou Dòrèt, w ap rankontre Asoni, Toyi, Desansyèl. Mwen m t ap fini pou m di, mesye dam ki dèyè m yo, san yo jounen sa pa t ap posib. Ah, mezanmi, medam yo fatige. An nou bat yon ti bravo pou yo. Nou gen Mèt Césaire, mèsi anpil ki vivan. Tevil, Lesansyèl, Madam Anzi, Rosemène, Awoyo, Dadi, Dadi, Silvè. An nou bat yon ti bravo ankò pou yo. E nou di kannal la p ap kanpe? Kannal la p ap kanpe! P ap kanpe! Kannal la p ap kanpe! P ap kanpe! Jiskobou! Fòk Pòdepè, fòk Nòdwès parèt. Ann travay ansanm pou n avanse. Lè nou fini Wanament, n ap tou desann Twarivyè.